Bèl timoun, bèl kreyati. Koko sa twò ap rele m, m deja nève deja, ki atè, anmède m. Wè dwèt sa l fè a, ap fè l chita sou li èvè jan. Rèd rèd, 20 santimèt m ap fout ou li. Ou 20 santimèt li ki pou m fout li li kanmenm. Ey, sa k pase w la? E pa w voye soumoun ou an dèyè m jis deyò a? Oh, sa w ap di konsa la? Ki bagay sa w ap di la? Yo, di soumoun ou an kanpe l tande. M ap ba w nimewo a a kondisyon ou gen limit. Gen kèk bagay pou w di m, gen bagay pou w pa di m. Gen yon moun ki rele Jezi de Nazarèt, èske w fè apèl avèk li deja? Ou gen mari nan kay? M pa konprann. Non. M ka ekri w, pa vre? Nenpòt lè. Wi. Bon, kiyès misye ye menn? Bon, mwen, m pa gen telefòn. Bon, fò m di w byen, m pa gen telefòn. Telefòn mwen menm sim. Sa m genyen l pa gen sim, li pa moute sim. Bon, kiyès misye ye menm? M pral rele l la. Pou m fè kisa? Fò m kraze manzè kanmenm baz. Tè boule m. Di sa twò rèd. Kaka. Li pa bezwen telefòn pou l kominike ansanm avèk ou ok paske li 100% chè e 100% espri. Wè li, on sèl bagay map di, si w pa vle m tire w, m tire kaka k nan vant ou, lage men m. Poze w, poze w, ok. Moun nan rele moun nan ba w apèl 2 fwa, kounya w. Soumoun li, soumoun pou l konnen m gen moun nan vi m, li wè ok li rele m yon premye fwa m pa pran, li rele m yon dezyèm, ou tap still kontinye rele m ou menm? Sa w di a la m poko janm konprann li. Epi m pa lwen wi baz. Ok, m pa di w sa plizyè fwa. Nou pa rive nan jis nan nivo tire paske ou di ou renmen m. Si w renmen m ou pa ka detwi m. Ti gwo bagay ap jere tou di m. Se konsa, epi tou m ap pale avè w tou gen pou gade. Bon se m pa jere yon bagay. Ban m di w ti pawòl. Wè mwen menm, m se yon moun ki trè frajil, sitou pou fanm mwen baz. M te renmen w lontan men m pa t konn kòman pou m te avanse sou w, m pa t vle w pran sa mal. Men jounen jodi a, ou nan de pla menm, sa w di? Pa gen anyen k pral pase. Sa ou menm ki pral konnen, si w gen bagay w ap fè tou di m. Si w gen bagay w ap jere tou mete m alèz, pase mete m klè mwen menm m ka tou konnen. Moun nan e soumoun li soumoun ki fè l pa pran l. Sa e sa w panse, sa e sa w panse, soumoun li soumoun se pa t gen yon dwa, pa t gen yon priyorite, pa t ap fè l. Fò w jere sa. Paske mwen menm trè frajil de fason sa. Ya, epi tou ou ka tande pale de mwen tou. Epi tou nan moman an tou sèl ou menm mwen gen, m pa gen fanm, fò w jere sa. Kounya Jeslo, konsa w fè m pran wont devan sa yo m te wè la, devan machin 100 fren sa yo ou t avè a. Kounya la ou pa gen respè pou zanmi m yo wap trete yo de machin 100 fren. Monchè, kounya sa kap pran w la tou? Pa gen moun ki pa konnen m avè w non. Gen lè yo konnen m pral a yon fanm wap fè bagay grimas nan lari a m pap konnen. Yap rele m yap di m sa nòmalman. Sa k te zanmi w lan, wap bat mwen pou yo? M pap bat ou pou yo, men si w ranse m ka ba w 2 slap pou yo kanmenm. Kiyès moun ki te wè w nan? Paske m gen zanmi tout kote, m gen moun tout kote. Se manti. Sa vle di w kwè moun nan ki di w sa olye de mwen menm? Ok, m pa nan ba yo yo di avè w. Menm blòdè m nan li menm ki te wè w wap pandje, wap fè grimas sou lòt bò a medam yo. Oh. Ebyen ban mwen non Jeslo. Ban m 2 slap la. Èske tèt ou pa bon? Ou èske fimen w sot fimen la? Enposib. Mèt misye grangou l grangou tande dèyè manje li ye tande. Mwen menm li te wè a? Non, se pa vre. Epi m te ka di w, m sot tou jere bagay yo. Paske jan w ap jere bagay yo vrèman gran. Paske mwen menm Bondye fè w konnen m. Feyton sa pap fèt pou timoun. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl Jackie Production Nèg gen valè a, mwen envite w fè sa kounya. Pou enfo, ou kapab kontakte nou nan 849 392 99 67.